pou nou la. E sèl ti bagay m ka pase pou nou la. M ba yon ti bout. Yon ti bout. Ou konnen mwen m toujou jwe ti bout mizik nan live mwen yo. E mizik mwen k pale pou mwen. Èske w konprann sa m di w la? Gon nèg ki di Tony nan krèy wi. Bon Tony m pa konn si w nan krèy men m pa konn sa. E yon ti bout m ap bay mizik mwen ki pale pou mwen. Konprann? Ke nou konprann afè pa nou. Di n sa, di sa n vle. Kòmante sa n vle. Aji jan nou vle. Men sa m konnen an m konnen l. Gen moun ki di, ou pa t vle bwose dan l. Oh wi! King Desalin pote m sekou! Mikaben cheri! Atis wap pran frap. Gen moun ki di konsa. Gen moun ki di konsa. Moun ki di konsa. Ou pa t vle bwose dan l. Ou pa t vle. Yo pa ri m ta ri non. Misye fè m ri jiskaske dlo sot nan je m menm. Misye fè m ri jiskaske dlo sot nan je m. Misye fè m ri jiskaske. Yo men, poukisa e sa w chwazi di? Pami tout bèl pawòl, pami tout bèl, pami tout bèl pawòl ki gen nan live la, pami tout bèl, bèl, bèl fawouch ou ka ban mwen. Pou se fawouch sa ou ban mwen. Yo men, jodi a si m pat live, jodi a si m pat live m tap regrèt anpil. M tap regrèt, misye fè dlo sot nan je m men. Tèlman misye fè m ri men. Yo, si m pat live jodi a m tap regrèt. Bon, kote bwose dan sòti l vin la? E kote bwose dan sòti l vin la mesye? Bagay sa. Nèg la imajine yon pawòl pou l di. Kote bwose dan? Antouka, e nou felisite li. E 1 milyon view nan 2 jou, bon, kanmenm se a felisite. An nou bat bravo pou li, pou Etchenmay la. Sa se rekò, se palmarès, son pakèt bagay k ap fèt. Antouka, e felisitasyon a tout ekip ki travay, bèl videyo, e bèl, bèl, bèl vwa byen chita sou mizik la. Bon bagay, bon vibe, e nou ankouraje sa, nou bat bravo. Men afè bwose dan pa ladan. Yo! Gon moun ki di m gon grenn zanno m ki anvi pèdi. Oh, oh, e nou fè sa wi. Nou fè sa wi. Nou fè m nan ri. Nan ri nou fè, nou fè bagay la tonbe. Nou fè kriki a tonbe. Antouka, ap toujou, ap toujou gen sa. Antouka, ap toujou gen sa. Ou pa t vle bwose dan l. Yo, m ap fin fè live la, m ap ri, m ap ri. Antouka, antouka, tout moun k ap di m pran kou yo menm. M pa regrèt lanmou m te konn ba ou yo. Men m plis regrèt tout tan m gaspiye yo. Oh! T aksepte w ak tou de fok lakay ou yo. Oh! Pa di sa, pa di sa. Pa plenyen. M pa regrèt lanmou m te konn ba ou yo. Pa plenyen, pa plenyen. Men m plis regrèt tout tan m gaspiye yo. T aksepte w ak tout de fok lakay ou yo. Betiz ou te konn fè tapiye yo. Oh oh! Mezanmi, bon ki bagay, m pa t vle bwè dlo pat la. M pa t vle bwè dlo pat la. Ebyen antouka. E sa. M pa regrèt lanmou m te konn ba ou yo. Wi. Men m plis regrèt tout tan m gaspiye yo. T aksepte w ak tout defo k lakay ou yo. Se ti nonm a li larivyè a silvouplè. E li menm. E ti frè a li, ti frè a li menm. M pa regrèt lanmou m te konn ba ou yo. Men plis regrèt tout tan m gaspiye yo. Oh! Aksepte w ak tou de kok lakay ou yo. Betiz ou te konn fè m t abiye yo. Antouka, ap toujou gen sa. Ap toujou gen sa. Oh wi. Atis konstan. Kadilak. Kè m te vin pèdi gou lanmou. Li te vin di kou yon manbo. Tout sa k ta pran pòz damou. Pote flè ban w koupe gado. Men kè m potko pare, pare pou love manifeste. Sanble w se yon sòsyè, m pa ka konprann sa k ap pase. Lè w pa la mwen ka timid. Justin kote w ye m ap pran taksi m vini. Difikilte, pwoblèm, gwo van mèt soufle, lapli tonbe m ap pran taksi m vini. Ak tout lòd ou yo m vle soumi. Lè m wè w m tankou moun ki pran nan foumi. Anmwe, so we gotta move on 'cause I am now ready. Wi! Antouka, jodi a la m te fè yon pase salye nou la, yon ti plezi. M bezwen trip moute sou entènèt la, men m son tripè m ye, w konprann. E tout moun k ap di m pran kou yo, m pran kou. M pa konn si m pran kou. Yon moun ki di m anvi fè hit menm jan atis yo, men si w anvi fè hit ak atis yo, konn sa pou w fè. Si w anvi fè hit menm jan avèk atis yo, zanmi m, ou konn sa pou w fè. Si w anvi fè hit avèk atis yo, ou konn sa ou dwe fè. Ebyen zanmi m, ou konn sa pou w fè. Mizik pou w fè. Ou konprann? Gen mizik yo fè, gen k pa fè mizik, gen se DJ yo ye tankou Tony Mix. Se sa yo pou fè zanmi m. Ou konprann? E kote w, kote w, kote w, kote w, kote w. Mwen bagay la ap disparèt, li pa vle parèt tèt li, li just fè m ba l jwe yon ti bout ladan li. Oh, ki bagay sa ye la? Talè, pèp ayisyen, m ta kòmanse met nan bòl mwen la, hein. E vre, e nou kwè sa nou di la. Ala bèl mizik sa, hein. Ala bèl mizik sa, hein. Mezanmi, antouka, e, antouka, e nou la n ap travay, nou nan studio, e gen bagay k ap vini. Jodi a la, konn se dimanch li ye, m nan studio a la, m te fon pase big up fanatik yo la, epi nèg k ap met nan bòl mwen. Ti mesye ap met nan bòl mwen, ou konprann? Nèg ap met nan bòl mwen la, ou konprann? So m reziye mwen, m pran frap mwen, m met kanson m anba tay mwen. M reziye m pran frap mwen an silans. Ou konprann? M pran frap mwen an silans. E m pa gen anyen m ka fè. E rete sou silans mwen pran frap mwen. Epi mete zòrye sou anba sou tèt mwen. Yon moun ki di ki bon non Kadilak. Bon non m se yon bagay terib. E m pa m gon gwo non, gwo gwo bout tonton. M fèt 7 avril ki se lamò de Tousen. Sinyati mwen se Desalin. Epi prenon mwen se Djoubit, Djoubit Desalin. Se Djoubit Desalin, alyas Kadilak. Trè byento m pral retire lak la nan non mwen. M pral rele Kadi Mesaje a, ou konprann? Paske non Kadilak sa, kòm se nan dòmi m te jwenn li, se yon non k ban m pwoblèm. E se yon non k ban m pwoblèm. Paske, yon lè m reve, m pa, wè men se rèv, se bagay moun fou nèt wi. M pral di kote non Kadilak la sòti pandan nèg yo pale de Kadilak la. On lè m te rele Young Boy. M te rele Young Boy kounya la. M di a on lè m pral granmoun, zo figi m pral sòti. Ay, m pap Young Boy ankò. M pap jèn gason ankò. Ay non Young Boy la. Fò m retire li. Epi, m vin rele tèt mwen Demoli. Ti jèn nan te fou wi. M rele tèt mwen Demoli. Kounya la lè m rele tèt mwen Demoli, m gon sè m ki di m konsa, Demoli? Ki bagay nan kay sa Demoli? M ap demoli mouda w a baton. Se a baton m ap demoli moun do w. Kounya la, sè m nan pa dakò non demoli a. M kòm wè m kòmanse manje baton pou demoli. M bay vag. E m bay vag a demoli a epi. On lè m vin dòmi, m reve m ap jwe yon konsè avèk Michael Jackson. Michael Jackson. Michael Jackson. Tout piblik la rele, foul la se Cadillac, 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 Cadillac. Tout moun se konsa. Epi m leve nan maten, m rele tèt mwen Cadillac nan zòn nan. Epi m di tout moun m rele Cadillac, m pa t menm konn sa k rele Cadillac la non. Epi gen yon gwoup alepòk ki rele Loukòp, epi Cadillac. Mwen di ap fè bon rap, bon rap gangstè nan Miragwàn, bagay dandi. Bon bagay dandi nèt, gangstè. Fè rap gangstè la. Epi, pou m santi m te gangstè men, epi m pran yon jilèt men. Ap ekri non m sou po m men. Ay, tèt chaje men. Ah! Dandi nèt. Epi, zanmi m, lè m vin rele Kadilak, m pa menm konn sa k Kadilak alepòk. Ti nèg andeyò nan bwa Miragwàn. E m just konnen m rele Kadilak, m pap ba n manti. Epi, koute moli an grèt lèt. Epi Kadilak la vin fè hit. Epi m te ekri Kadilak a C, se C-A-D-I-L-A-C m te ekri Kadilak. Epi, monchè men, sa k te konn rive m lontan men, lè m potko twò popilè, lè m ekri Kadilak sou YouTube, e pa de machin m pa jwenn men. Sa te nève mwen. M gen dwa ekri yon Kadilak la sou Google oubyen nan YouTube. M ekri Kadilak machin! Kèt men, se machin fè kiki. Tout modèl machin, gwo machin, ti machin, mwayèn machin, gran machin. Ah, bagay sa nève m men. Lè la m kòmanse ap reflechi, m santi kèt Kadilak la kòmanse nève m. M kòmanse ap chache lòt non. Kounya la nan chache lòt non, m al rele tèt mwen Vante pa fye. Vante pa fye. Kounya la, m di kèt, m rele tèt mwen Vante pa fye. Ya kòm nèg yo bò lakay mwen kòmanse fawouche m avèk Vante pa fye. Oh, depi nèg yo wè, men Vante pa fye! Men Vante pa fye cheri! Vante pa fye mon amour! Kèt, m vin santi sa. Sanble, kounya nèg yo vin ap bagay. Ap rele m travayè machin, ou wè sa m di w la? Yo kòmanse ap rele m non travayè machin. M di nèg yo non, bagay sa yo, travayè machin se moun yo ye tou. Ou konprann? Lè m wè non an sèvi yon jouman pou mwen, vante pa fye. Lè m sot nan vante pa fye, m di bon, m fout kite Kadilak mwen. E nan dòmi m te jwenn li, m fout kite Kadilak mwen. Ke pèp la ret, ke nèg bò lakay mwen ban m reponn. Konprann? E m te konn ap ekri Kadilak nan YouTube. Tèlman gen machin, shit man. Anvan w ta resi jwenn vizaj mwen, ou ka fè jounen an w ap slide. W ap monte, w prale, w prale, w prale, w prale. Machin, machin, machin. On lè m al tonbe sou Kadilak, m wè se yon machin k ap ponpe. K ap ponpe. Kounye a la, sa m nève, m di m ap chanje òtograf la, m vin ekri òtograf la. E A K K A D I L A K. Epi, malgre sa, m toujou jwenn machin pi rèd. Epi m vin fè l K tirè D I L A K. Malgre l K tirè D I L A K, m jwenn Kadilak anpil, men sa pa inyore m toujou jwenn yon de twa machin. Sa pa inyore ke m toujou jwenn yon de twa machin. Malgre sa, m toujou jwenn yon de twa machin kanmenm, men m reziye m. E kounye a la, m pral ret, m ap nève, m pral annik foute tire lak la dèyè l, epi m ekri l, ekri l K tirè D, K tirè D I, epi, oubyen m ekri l K D, epi, e K di mesaje a. Men on pèp, ou pa dakò l, ou menm ou vle kontinye rele m Kadilak, sa e afè pa w. Gen yon nòt de près ki pral sòti, m rele K di mesaje. Ou, e m al nan pwogram, ou rele m Kadilak, ou pa retire ak la dèyè l, lak la dèyè l, m gen dwa gade w, epi m pa di w anyen. M konn santi se yon menas, lòt semèn nan se Kadi mesaje a, e konsa l prale sou tout platfòm, tout rezo, tout kote ou konnen nèt. Yo, tout moun, oh men Kadi, Kadi la, Kadi mesaje a nan zòn nan, konprann? E kòmanse rele m konsa, gen moun ki toujou rele m konsa, ki rele m Kadi. Konprann? Epi, kanmenm lè m ekri Kadilak, K tirè D I L A K, m mete l sou entènèt la, kanmenm fò m jwenn yon de twa machin. M pral montre nou sa m di. Kanmenm, si m pa jwenn yon de twa machin, fò m jwenn yon de twa moun kanmenm ki kanpe sou yon machin k ap fè postè. Bagay sa, entènasyonalman palan, atis la kòmanse ap janbe level. Atis la kòmanse, etranje ap chante mizik nou. Talè tande, oh, manmi ke Kadilak e bagay sa mwen mesye. Kadilak wi. Moun yo gentan pran bagay men fè buzz, met videyo moun. E a gentan gade, gade. Fè buzz wi. Wè. Wè moun, wè moun, wè moun nan entènèt. Wè moun nan entènèt, wè. Wè klike Kadilak, wi. Moun yo gentan fè buzz ba. Wè men. Moun yo e pwofitè yo ye men. Damn man. Yon pèp. Yo gentan fè buzz wi. Kadilak regrèt lanmou mwen ofisyèl regrèt lanmou mezanmi ooh Men tenten mesye talè al vin sou nou la wi gen lontan m pa fè yon ekri.